Medam, mesye, zanmi Fab Image Studio, e nou kontan avèk ou aprè midi an. E nou nan lakou Lèzanglè, nou kapab wè e kòman sa ye. Nou akonpanye de yon gwo potorik gason ki se moun komin Lèzanglè, Mèt Didier Georges. Didier Georges, kòman sa ye? Sa k mennen w nan komin nan aprè midi a la? M salye Fab Image Studio e tout telespektatè, espektatris ki ap swiv Fab Image Studio. Donk nou salye yo e nou salye tout moun Lèzanglè an patikilye ki ap swiv donk platfòm Fab Image Studio. Donk nou prezan jodi a nan komin Lèzanglè, se sou envitasyon PDG Camichnord Boncourage, ki se PDG CAMU, Sant Aprantisaj de Metye Inivèsèl, ki genyen nan komin Lèzanglè. E nou ankouraje tout aktivite jèn nan peyi a, Lèzanglè an patikilye. Donk se sa ki fè nou te prezan e sou demand PDG a pou ke nou te parenn gradyasyon pwomosyon 2025, 2026 la nan karelaj e ongleri, donk e elektrisite. Donk se sa ki fè nou prezan nan komin Lèzanglè jodi a pou nou te sipòte aktivite inisyativ sa a, epi sipòte lekòl la, epi vin parenn pwomosyon sa a. Ok, mèsi Mèt Didier. Men m gon lòt kesyon pou ou, byen ke m konnen w prese. Antanke yon figi anblematik nan komin Lèzanglè, ki konsèy ou te kapab pote pou jèn yo e pa rapò avèk lekòl sa e ke pa rapò avèk gradyasyon sa ke ou menm ou sot viv seremoni an, ki konsèy ou te kapab pote pou jèn yo antanke yon anblèm nan kominote a? M kite Lèzanglè an 2015 pou m te al lekòl Okay, men depi lè m te Lèzanglè menm aprè m vin rive Okay, Lèzanglè te gen lekòl anglè, te gen lekòl kontremèt mason avèk lòt lekòl ankò ki te genyen. Men, yo, aprè yon sesyon, de sesyon, yo toujou kanpe. Yo toujou kanpe. Men, avèk inisyativ ke PDG Camichnord Boncourage li pran, ki se yon jèn ke m trè apresye. Donk, e li kenbe la jiska prezan. Yo gen 2 zan ane a. E m ap ankouraje tout jèn nan anviwon an, Lèzanglè, Tibiwon, donk Chardonnière, e menm Pòtapiman, pou ke yo pase enskri nan lekòl sa ki se CAMU, donk jan m sot defini l lan, e pou kontakte PDG a tou, pou enskri nan lekòl la, pou aprann yon metye, yon pwofesyon, yon metye pwofesyonèl. Bon bagay. Mèsi anpil Mèt Didier. Nou te kontan avèk ou. Ebyen, zanmi entènot, fanatik Fabimage, pa neglije kontinye al sipòte Fabimage Studio sou Facebook, sou TikTok. Kontinye pataje, like, abòne pou n kapab jwenn plis enfòmasyon, ankouraje Fabimage. N ap vanse pou pi devan. Bon bagay.